Chak epòk nan vi a, sosyete a gen yon seri de egzijans ke l ap fè nou menm ladan l k ap viv. E nan moman sa a, youn nan egzijans ke sosyete a ap fè nou, se pou nou jere fitness nou, pou nou kenbe kò nou fit. Sa vle di ou menm si w pa fit, se ranje kò w. Paske kounye a la, avèk kesyon fit sa a, nou konnen moun ki te gwo bezwen vin fit, moun ki te piti bezwen vin gen pwa nòmal pou yo jere tèt yo. Se sa fè n ap wè nan moman la, e gym se kote kounye a la nou wè ki pi frekante, paske tout moun ap chèche gon fit. E menm mwen menm m pa epanye, paske nou wè m ap fè spò tou. E nou ka wè gen yon djòb tou ki vin pi frekan kounye a la, coach pèsonèl ap pouse tankou djondjon e tout moun ap jere prestans yo. Men youn nan bagay ki konn bay moun yo anpil difikilte, se kesyon nitrisyon an. Moun yo pa vrèman konnen kisa yo manje ki koz y ap gwo a e kisa yo ta dwe manje tou si yo vle piti. Se sa k fè nan videyo sa, m vini ou menm ki vle jere fitness ou, sitou moun tankou ki gen pwa nòmal yo ki pa vle vin pi gwo, ou menm tou tankou ki gwo k ap pèdi pwa pou w vin jwenn pwa nòmal ou, ebyen ti videyo sa se pou ou. M ap ba w 10 aliman ke ou menm lè w wè yo se pase lwen yo. Sa yo pa pou ou menm. Paske aliman sa yo, yo rekonèt kòm aliman ki fè moun gwosi pi rapid. Premye a, ke nou pa ta menm panse, se cornflakes. Donk, cornflakes la li menm, nou wè tout moun di, ah, se yon ti amuse-gueule bagay, sa pa anyen. Ebyen, cornflakes la li menm, lè yo pran mayi a, pou yo transfòme l an cornflakes la, li tèlman pase pwosesis, li gen eleman ke yo ajoute ladan l, ebyen, jan w wè l la, li ka koz ou gwosi byen rapid. Dezyèm aliman ke sa pa sòti nan dayèt ayisyen, se pen blanch. Pen blanch, nou konnen ayisyen pa negosye ti pen blan l. Ebyen, se bagay ki fè moun gwosi. Farin blan. Jan nou wè yo blan, ebyen se konsa yo pase pwosesis pou vin blan sa, se konsa yo chaje bagay ladan yo k ap fè nou gwosi. Katriyèm bagay ki fè nou gwo, se byè. Nou tout konnen depi nou rive yon kote la, de twa jèn gason reyini, bon kounye a medam yo bwè plis ke gason yo, se byè. Donk byè la li menm, li gen yon endis glikoz ki tèlman elve ladan l. Donk lòt aliman ke nou pa ta panse ankò, nou toujou ap rele se amuse-gueule bagay, ebyen se chips yo. Se nou menm annik twouve manje, se ti bagay lejè pou sa yo pa ka fè n gwosi, ebyen ou nan erè. Bagay sa yo fè moun gwosi. Nou genyen chokola blan. Anpil moun, sitou ti medam zuzu yo, nou konnen se ti chokola blan yo manje, ebyen se sa ki fè n ap gwosi ke nou pa ka rann kont lan, ti chokola blan sa. Apre ti chokola blan sa, nou genyen tou e diri. Diri ki pre-kwit yo, yon seri de diri yo demi-kwit yo, yo mete yo nan sachè pou moun ki prese pou ka fè manje. Ebyen, ti diri sa li fè moun gwosi rapid. Lòt eleman nou genyen ankò, se krèm glase. E di nou konnen krèm glase a, anpil ti medam pa negosye sa, ebyen si w ap jere fit ou, se bagay pou pase lwen l, paske krèm glase fè moun gwosi anpil. Gen dènye eleman ki se soda. Soda pa bon pou nou si nou vle jere fit nou, paske bagay sa yo fè moun gwosi anpil. E pa okipe moun k ap di nou, bon, mwen menm m pa bwè soda non, se soda ki ekri zewo sou li, zewo sik. Zewo sik ou wè a, se pa sik li gen, se pa sik li pa genyen. Se sik nòmal ke nou konn itilize a, sik n ap itilize pou n mete nan tout sa n ap fè lakay nou an, se li menm ki ke soda a pa genyen kounye a, men yo itilize lòt eleman ki pou ranplase l, ki yo rele yo edilkoran, ki pou fè bagay lan dous pou nou bwè l e l ap toujou koz nou gwosi a. Byen ke genyen yo di w ki zewo kalori, eksetera, men pase lwen soda. Fè ti ji natirèl nou, gen yon seri de juicer y ap vann kounye a, se mete. Mete fwi an ladann, li blende l, li ba nou ji a byen natirèl, byen nòmal, san dlo ajoute, nou bwè l konsa. Donk, m panse nan ti videyo sa, l ap vrèman enpòtan pou nou note tout sa w wè m sot di la yo, e kole l nan kwizin nou, ekri l nan telefòn nou pou lè nou ale nan makèt pou nou evite achte bagay sa yo pou nou ka jere fitness nou e pou nou menm tou l ap ede nou rete an bòn sante. Ma santé d'abord, pour une meilleure éducation sanitaire.